Ou vrèman pa bezwen anpil pou kòmanse stream. M sonje lontan, lè peyi lòk, mwen te konn stream sou tablèt mwen an. Avèk, m pa sonje kòman aplikasyon an rele, men te sou Facebook lè sa. Peyi lòk, n ap stream, n ap òganize tournament, sa k chanpyon an ap gen 1000 goud, 2000 goud. Yo, bèl, bèl epòk, patnè, bèl epòk. Nan videyo sa, m pral montre w on ti mini detay sou jan pou fè on ti setup pou ka stream jounen jodi a, si w sou konsòl. Paske mwen menm sou konsòl mwen ye, nan peryòd m fè videyo sa, se sou konsòl mwen ye, m poko travèse sou PC. Ann gade ti lis lan m prepare pou nou an. Ladan li w ap kapab wè mwen mete ti eleman esansyèl yo. Ti eleman esansyèl yo, sa vle di microphone, kamera, capture card, monitor, laptop, konsòl epi limyè, a sa platfòm, swa TikTok Live Studio a, swa OBS oubyen Streamlab. Epi setup layout yo, se lè w pral ajiste son w, ou pral ajiste ti banè ou pral mete nan OBS oubyen TikTok Live la, nenpòt detay sa yo. Kounye a la, ann al gade ki pri ki te ka pi abòdab pou ou si toutfwa w t ap kòmanse nan zafè streaming nan. Ann ouvè browser a epi nou pral eseye chèche chak grenn nan item sa yo, yon fason pou w wè konbyen kòb petèt li te ka koute w si w ta vle stream san capture card oubyen avèk capture card. Paske kamera lè w genyen l li pi bèl. Paske moun yo wè reyaksyon w, yo wè tout bagay nèt, lè w ap ri, lè w ap kriye, nenpòt sa w t ap fè a, moun yo wè l. Kamera a, menm si w pa anvi pran l, men m panse kamera a, ou mèt pran l. Paske li fè stream nan pi bèl, li fè stream nan pi komik, li fè anbyans lan pi agreyab. Ann al gade kòman n ka jwenn bagay sa yo. Nou prale sou Amazon e nou te di n ap mete USB microphone. Ou pa oblije pran yon mikwo ki chè, men depi mikwo a ka ba w sèvis, ou mèt pran l. Depi l USB l ka ba w sèvis, ou mèt pran l. Gade, sa gen 7000 review. Sa a, m panse w te ka pran sa a. Nou te ka tou mete sa 30 dola sèlman. Ou gentan la, ou gentan la pou 30 dola. Ann gade pou n wè webcam. Pou webcam yo, Logitech yo usually pi bon, men yo yon ti jan chè tou. Paske swadizan si w fenk ap kòmanse. Nou gen dwa pran youn ki pa twò chè, men ki bon. Bon, m pa konn si l oblije Logitech. Paske nou gentan al pou 30 dola avèk USB microphone nan. Ann pran, ann met sa tou. Webcam sa pou 27 dola. N ap eseye awondi yo, 28, 27, ann mete l 30, 30, sa fè 60. Kounye a la, men pati k pral enmèdan an, nou gentan gen USB microphone, nou gen kamera. Kounye a n ap bezwen monitor oubyen capture card. Capture card. Ann eseye capture card. Ou gen dwa kòmanse a sa. Oubyen, si ou vle, ou gen dwa kòmanse ou pataje screen live streaming ou an sou platfòm ke w ap stream nan. Swa TikTok, swa OBS, swa Streamlab. Ou voye w live sou PlayStation nan avan, apre sa, ou pataje ekran sa sou platfòm w ap stream nan. Sa vle di, si n pran sa pou 25 dola, sa fè 30, 30, 60, 60 plis 25, sa fè konbyen? Sa fè 85. Ann gade pou monitor kounye a. Swadizan ou te gentan gen PlayStation ou deja, oubyen Xbox ou, oubyen ou te gentan gen òdinatè w deja. Bon, n ap eseye fè l bazik nèt. Monitor, ann pran youn 144 Hz pito, 27 pous. 144 Hz se monitor a m panse k ap pi chè nan setup la. Bon, sa ka rive l pa pi chè tou. Nou gen dwa pran youn vrèman bazik, men ki efikas. E ann eseye 27 pous sa. Mwen renmen jwe sou 27 pous yo paske lè imaj la twò piti an, li fè je m fè m mal. Nou ka pran sa, wi. Nou ka pran sa. 93 dola. Sa fè konbyen la? 30, 30, 25, 93. Ok, nou al pou 185 dola. Nou tou mete l, nou awondi l a 185 dola. N al pou 185 dola. E ki lòt bagay nou rete? Swadizan ou poko gen yon laptop, bon, ou mèt eseye avèk nenpòt laptop ou genyen. Epi ou te gentan gen PlayStation ou deja, sa vle di ou gentan kòrèk. Ann pase nan lis la ankò. Nou gentan jwenn USB microphone nan pou 30 dola. Nou jwenn kamera a pou 30 dola. Nou jwenn capture card la pou 25 dola. Epi monitor a nou jwenn li, nou te mete l a 100 dola. Wè, sa gentan ba w 30, 30, 25, 100. Sa gentan ba w 185 dola sèlman ou bezwen pou stream. Admettons ke ou gen entènèt ou deja, ou te gentan gen tout afè w deja. Platfòm TikTok yo gratis, OBS gratis. E m byen kwè, bon, m pa fè rechèch sou Streamlab, li ta sipoze gratis tou daprè mwen. Men OBS la gratis paske se li m itilize. Wè, ou vrèman pa bezwen yon pakèt bagay pou stream. E m panse si w potko gen òdinatè avèk konsòl, gen ti òdinatè w ka jwenn nan 300, 400 dola, sa ta pral gentan fè w 400 plis 185, sa fè 585, epi konsòl la pou 450 dola maksimòm, paske gen marketplace kounye a, ou gen dwa pran youn dezyèm men, paske PlayStation 6 pa twò twò lwen soti, menm si nou poko konn kilè l ap soti. Epi ti limyè yo, ann al gad pou ti limyè yo. Ti limyè yo pa menm chè tou ke sa. Ann al gad pou ti limyè yo. Yon ti limyè ki bon, Neewer Desk Light. Ou gen dwa pran yon ti limyè nan 30, 40 dola. Paske si w ap itilize yon kamera kanmenm fòk gon kamera, fòk gon yon limyè ki pou ba ou bèl imaj. Sa, ann gade, wè. Sa pa mal menm. Ou pran yon ti limyè konsa pou 25 dola. Sa, 185 lan plis 25, sa gentan fè konbyen? 85 plis 10, sa fè 95. 95 plis 15 plis 5, sa fè 100, 110, 110. Sa gentan fè 110. Ou wè li? Ou vrèman pa bezwen yon pakèt kòb pou kòmanse stream nan. Donk ti videyo sa se te jis yon ti detay sou kisa w bezwen pou fè yon ti setup pou fè live streaming ou, pou pran plezi w ansanm avèk zanmi w, oubyen si w ta vle pran l pou yon karyè tou, paske jounen jodi an chaje moun ki pran l pou yon karyè. Si w gen plis tan ke nou, ou mèt pran ti teknik sa yo, pran ti konsèy sa yo pou ka amelyore sa w ap fè nan koze live streaming yo. Epi tizè yo, pa bliye, m ale. Tizè, tizè, wi mwen son tizè.